Menm si w ap travèse yon moman ki difisil anpil nan lavi w, yon moman ki fè nwa, kote ke menm limyè pa egziste pou ou. Sèl sa ke m ap di nou, frè m ak sè m yo, gen yon sèl moun ki kapab retire w nan sa ke w ye a. Gen yon sèl moun ki kapab konble vid ou gen nan fon kè w la. Ou wè de kiyès ke m ap pale an? Non li se Letènèl dèzame. Ou konnen Bondye p ap janm kite w fayi. Li p ap janm abandone w e li p ap janm kite w peri. Pa bliye, li se Alfa, Lomega, lekòmansman e lafen. Tout sa l di ak bouch li, ak men l li akonpli l. Bondye p ap janm abandone w. Bondye p ap janm kite w peri. E w konn sa m ap di w la ki trè fò, li renmen w anpil. Sèlman kwè nan li, sèlman plase konfyans ou nan li, e konsa w ap wè grandè de notre Seigneur. Pa janm di w pa gen chans nan lavi. Pa janm met nan tèt ou ke se ou ki pi mizerab. Soufrans yo di se vre, kalamite yo kapab anpil. Menm lè dlo a ap koule nan zye w. Men, yon sèl bagay mwen vle w toujou sonje, Bondye p ap janm bliye w. Paske, sa syèl la kòmanse, lanfè pa ka bloke l. Delivrans ou pa twò lwen zanmi m. Fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans, priye san sès. Mwen deklare o non pwisan de Jezi ke benediksyon Bondye jayi nan lavi chak grenn moun kap gade videyo sa, ke limyè ki soti anwo ilimine chimen nou, ke nou pase yon trè bòn nwi e depandamman kote nap gade videyo a ke nou pase yon trè bòn joune. Bondye renmen nou.